Men, gade bagay sa yo anndan kay la la menn, fò m chanje yo wi frè. Fò m chanje yo. La menn, fin marye la menn, m pa tèlman renmen bagay sa yo. Cheri m pale w! Cheri! M ap vini wi papi! Viens donc bébé! Oh cheri chita la cheri m pale avè w. Ou te okipe dèyè a? Wi, mwen t ap fè yon bagay. Cheri, ban m di w, jan m ap kontwole la, m pa tèlman renmen salon an la menm ditou non. Fòk nou ka fè chanje kèk ti bagay. Epi lè m ap gade kay la, fò n ta repentire kay la. Sa w wè nan sa cheri? Se ou k fanm kay la, fò w ka ban m yon ide tou. Wi papi, m te vle di sa tou wi. Ou te kontan anpil wi pa. Ah bebe mwen renmen w pou sa anpil cheri. Mwen renmen w m love ou pou sa anpil bebe. Si nou ta fè echanj. Paske nou chanje, bon nou marye, fò nou ta fè. M di w la. Sa ki fèt. Bonswa. Bebe n ap jere tout bagay. Oh. Bonswa sitwayen. M pa konèt ou men nan vin banm respè man. Men ok. Cheri ki nèg sa? Kòm alèz nan kay la wap mande kiyès li ye. Ti patnè m alèz avèl la wi. Ti patnè w alèz ansanm avèl la ki frekan sa? Nan kay mwen an nèg ap rantre jan yo vle menn yo sa w bezwen menn? Manzè w bezwen G. Banm di w yon bagay frè. Mwen e plent manzè m vin pote w la. Ou pote m plent manzè sa manzè fè w. Menm si manzè e mennaj mwen li ye. Oh ki kaka sa menn? Jezi! Bon tande m. Manzè e mennaj mwen li ye m vin pote w plent madanm ou. Dayè e ou k marye ansanm avè l. Wi madanm mwen wi. Ok. Madanm ou li ye, mwen m vin pote w plent li paske manzè gon jan lè l ap fè alsiyis, mwen li pa ka fè alsiyis la byen. A vle di m vin pote w plent la pou chanje sa nan manzè. Èske lè w ap fè sèks ansanm avè l, se konsa l fè l tou? Sa m di m la, se Cheri. E verite wi men. Èske l fè sa? Verite Jimmy. Enben m di w konsa, m vin pote w plent. Si sa s on bagay, s on defo i grandi ansanm avè l, fò w chanje l nan li paske e madanm ou li ye. Mwen e mennaj mwen li ye, mwen pa ka fè, m pa ka rann ou sèvis la, fò w ta peye m pou m ta rann ou sèvis la, men m vin pote w plent manzè, lè manzè ap fè alsiyis frè m, li pa byen fè alsiyis la, m pa satisfè. Mwen e sèl sa m te vin di w, m ale. Ki bagay sa lè di m, ou wè non men. Non, sa l ap di an, bon wè moun nan nèg parèy. Li ka se vrè jan l vrè. Mwen pral fout ak tande. Non cheri! Ah!